Lequel d'entre vous est sage et intelligent? Qu'il montre ses œuvres par une bonne conduite avec la douceur de la sagesse. Mais si vous avez dans votre cœur un zèle amer et un esprit de dispute, ne vous glorifiez pas et ne mentez pas contre la vérité. Cette sagesse n'est point celui qui vient d'en haut, mais elle est terrestre, charnelle, diabolique. Car là où il y a des zèles amers et un esprit de dispute, il y a du désordre et toutes sortes de mauvaises actions. La sagesse d'en haut est premièrement pure, ensuite pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits, exceptée de duplicité, d'hypocrisie. Le fruit de la justice est semé dans la paix par ceux qui recherchent la paix. Parole du Seigneur. Aswè a, nou sot li pòsyon ekriti sa pou ou. Se byen apot Jak ki te ekri lèt sa. E anndan tèks sa, genyen yon diferans, genyen yon prezantasyon ki fèt apwopo de tèm sa ki se la sagesse qui vient d'en haut. E genyen tèks sa montre nou genyen de sajès, gen youn ki soti anwo e nou ta di lòt la se latè ki bay. Nou pral eseye gade anndan tèks la aspè e de pòsyon sa yo, e pou ke nou menm nou kapab gade, ebyen, kisa ke nou menm nou dwe pratike e kisa ki apwopriye ansanm avèk nou. Si n ta ale nan yon tèm literal pou ke nou ta di, sajès se, yo karakterize l konsa, se lòske yon moun genyen yon karaktè ki dou, yon karaktè ki enb, yon moun ki trè dosil, yon moun ki, m ta di, ki gen yon konpòteman ki pa awogan, ki pa brigan. Nou ta di la filozofi, ou dimwens lòm ta karakterize l konsa, ebyen, kòm etan yon moun ki saj, kòm etan yon moun ki pa awogan, kòm etan yon moun, ebyen, ki pa genyen yon karaktè ki move, yon karaktè kote ke moun pa kapab apwoche de li. Nou ta ba li yon siyifikasyon konsa, selon sa moun abitye di. Men, nou pral gade anndan tèks la kounye a, kisa ke Labib li menm li di sou sa ki rele, ebyen, sajès. Karaktè sa a ke nou sot pale de li la talè a, ki se, ebyen, sajès ke nou di lemonn ta kapab di se konpòteman ke yon moun petèt wè m genyen oubyen yon lòt moun genyen, li kapab di, a, sèvitè sa a oubyen sèvant sa a, li se yon moun ki saj, li se yon moun, ebyen, ki dosil. Anpil fwa, lòske yon moun genyen yon tèl konpòteman konsa, li konn souvan sa ke yo di de li a, se sa ke li ye parapò avèk sa ke moun nan li menm li ofri a, parapò avèk imaj ke moun nan li menm li voye a. Men kounye a, nou pral gade yon aspè espirityèl, nou pral gade yon aspè, enben, biblik anndan sajès sa. Lòske yon moun bezwen twonpe yon moun, li souvan di tèt li si l parèt kòm yon moun ki awogan, kòm yon moun ki move, li ka difisil pou fè sa l pral fè a, paske moun sa a, depi l ap parèt, yon moun kapab di, a, entèl se yon moun ki dwòl, m p ap kapab apwoche l. Entèl se yon moun ki gen yon karaktè ki move, m p ap kapab apwoche l. Men poutan, si l mete li nan yon tenb kote ke ou wè moun sa a se yon moun ki trè swa, se yon moun ki trè poze, ou kapab di, ebyen, moun sa a, mwen kapab apwoche li. E la, tèks la pral fè n konprann ke genyen de sòt de sajès, gen youn ki soti anwo e gen youn se latè ki bay. E lòske yon moun se sajès ke latè bay la li menm li posede, ebyen moun sa ou kapab toujou wè li genyen yon konpòteman, ou kapab toujou wè li genyen yon vizaj, ou kapab toujou wè li genyen yon karaktè ki dou, ou kapab toujou wè li genyen yon karaktè ki poze, men andedan li, ofon, sa ke li voye kòm imaj la, se pa sa ki reflete anndan li, paske li genyen yon sajès, ebyen, ki pa soti anwo, e sajès li genyen an, li ba li de karakteristik ki andedan li, e imedyatman ke w apwoche moun sa, ebyen, se sa otomatikman li pral voye ba ou, paske sajès li genyen an, se sa yo li ba li anndan, se sa li ba li ofon, ebyen, kòm karakteristik. Youn nan bagay ke nou souvan di, se kochon an, lòske yo fin benyen l, depi l ap pase bò yon ma labou, menm si l ta pwòp jan l te ka pwòp, l ap retounen plonje kò l ankò nan labou a. Men gon bagay ke nou pa gade, gon bagay ke nou inyore, nou pa al gade kisa ki pèmèt, ebyen, kochon an se nan labou a l santi l ka rete. Nou pa al gade kisa k fè, malgre li fin pwòpte, ebyen, se nan labou a pou l retounen ankò. E lè n al gade, n al etidye aspè a byen, ebyen, nou wè kochon an, se pa lè l fin benyen, se pa lè l pwòp la, se pa lè l sa l santi l byen, men se lòske li nan labou a, paske nati li menm, li pa kapab rete san l pa yon kote, ebyen, ki ap ba l frechè. Li pa ka rete, ebyen, san labou a pa kole sou li pou ti dlo ap tonbe sou po kò l, paske se nati li, ebyen, se sa ki fè l santi li byen. Ebyen, anndan tèks sa, nou wè lòske yon moun li posede sa k rele sajès latè bay la, lòske yon moun posede, ebyen, sajès nou ta di ki soti nan advèsè nou an, li gen yon ansanm de bagay ki fè nati li, li gen yon ansanm de bagay, ebyen, ki ap soti anndan li kòm trè karakteristik, e yo dwe sòti, e fòk yo soti, paske se sa ki nati li, paske se sa, ebyen, ki karakterize l, fòk egzakteman sa yo parèt pou idantifye l, ebyen, pou montre l kiyès ke li ye. Ebyen, tèks la pral montre nou ke sajès ki pa soti anwo a, s on sajès, ebyen, ki totalman terès, s on sajès ki totalman dyabolik, s on sajès ki totalman chaje avèk ipokrizi, s on sajès ki chaje ansanm avèk tout movèz vi, ki chaje ansanm avèk tout movèz konduit, ebyen, paske se latè ki bay li, paske se yon sajès ki dyabolik ke li ye. E menm si ou ta wè, ebyen, nou gen yon konpòteman, ebyen, ki saj, yon karaktè ki dou, e otomatikman, mwen rive nan faz kote ke pou m pouse grif, mwen rive nan faz kote ke pou m ekspoze, ebyen, moun ke m ye a, men pa gen wout pa bwa, otomatikman m ap montre egzakteman kiyès ke m ye, paske mwen genyen yon trè karakteristik, mwen pa ka bay lòt bagay ke sa ke mwen dwe bay la, paske mwen genyen yon sajès ki pa soti anwo, yon sajès ki totalman charnèl e ki dyabolik. Se karakteristik sajès ki dyabolik la. Se karakteristik sajès ki pa soti anwo a. Se yon konpòteman dou. S on kalomnyatè. S on moun ki nòmalman konpòte li tankou yon mouton, men ofon genyen de karakteristik de lyon ladan. E ou pral wè yo se lòske, eben, ou apwoche, ou pral wè yo se lòske, eben, ou ta, eben, touche de pwen, eben, ki sansibleman egal ansanm avèk, men tip de moun sa ki sansibleman egal ansanm avèk pèsonaj sa, ou pral wè egzakteman men ki tip de sajès ke li menm li te posede. E lòske nou gade atravè tèks la, li di si andedan kè nou, ebyen li genyen dè zèl amè, ebyen nou pa kapab glorifye Dye, nou otomatikman genyen, ebyen sa k rele sajès ki soti anba, li pa sajès ki soti anwo. E lè nou gade nan Matye ki fè nou konnen se andedan kè nou ki kapab soti, ebyen tout move bagay yo, ebyen tout sa ki pa bon yo, yo kapab soti anndan kè nou, e se pa sa sèlman, ebyen, ki ap soti a, ebyen, ki sal nou, ebyen, lòske nou gade, ebyen, se kisa ke, ebyen, nou menm n ap antre andedan nou, se kisa ke nou konsome, se kisa nou genyen kòm nouriti, ebyen, se kisa ke nou genyen, ebyen, kòm konstriktè, ebyen, k ap ede nou pou ke nou kapab genyen sa ke nou karakterize de sa k rele yon sajès. Maten an, se pa lòske mwen vini la, ou wè m kòm yon moun ki pa renmen pale, kòm yon moun ki apa, kòm yon moun ki, ann ta di, ki timid, kòm yon moun ki fèmen, e pou ke ou ta di otomatikman, sèvitè sa a, li genyen yon sajès ki vrèman enòm. Men kounye a, de manyè filozofik, de manyè, enben, ann ta di sosyal, ou ta ka gade l konsa, men ann di biblikman, èske se sa ke li ye? Èske vrèman lè w atake mwen, èske vrèman lòske ou ban m yon grenn pawòl, enben, ki touche, enben, sa k anndan m nan, yo pa konpatib kounye a ak konpòteman m, reyaksyon m pral pwouve egzakteman kiyès ke m ye? Lòske ou atake mwen, reyaksyon m pral di kiyès ke m ye, ki sajès ke m gen anndan m, èske m s on moun vrèman ki gen sa k rele sajès ki soti anwo, oubyen m se yon moun, enben, ki ap fè sanblan, oubyen m s on moun ki s on kalomnyatè, enben, m s on moun, enben, ki antre osen de asanble pou ke m kapab enfiltre le peuple de Dieu. E lòske apot la ap kite tèks sa a, e lè nou gade aspè tèks la, nou ta di ke jodi a, gen yon ansanm de moun.